E kisa w renmen fè nan tan lib ou? Nan tan lib mwen, mwen renmen fè lekti, mwen renmen ekri, paske mwen se yon senaris. Mwen renmen fè spò. M pa fè spò nan tan lib. M fè spò chak jou. Kisa ke mwen renmen fè? Mwen renmen fè penti. Ok. Epi mwen renmen fè rechèch. Ok. Sou entèlijans atifisyèl, sou vwayaj. So, se sa mwen renmen fè nan tan lib mwen. Jan nou ka wè l, ou fè yon trè bòn enpresyon e okenn nan mesye yo poko pete balon yo. Donk, nou pral mande yo sa k fè yo poko pete balon yo. Byen si. Èske w ka prezante w tou piti epi di poukisa w poko pete balon w? E byen si, non pa m se Leo. E m panse ke m te fè yon prezantasyon ki ase konsekan deja. Alò, sa fè m poko pete balon an, se lefè ke li mansyone plizyè sant denterè ke m pataje avè l, espesifikman entèlijans atifisyèl. E m panse gen kèk bagay ke m pito renmen tou. Donk sa va. E ki laj ou genyen, Leo? 24 an. Ok. Roody, èske w ka prezante w pou li e di poukisa w poko pete balon? Jisteman, mwen se Placide Roody. Ann di mwen se yon jiris e politològ de fòmasyon, mwen se podkastè, mwen se coach an devlopman pèsonèl. Dikou, li soulve de pwen ki ase enteresan, e pli presizeman an matyè de kominikasyon, m renmen fi ki konn pale, so n ap swiv. N ap swiv. Ok, Lewis, prezante w briyèvman e di poukisa w poko pete. Ok, mwen se Lewis, mwen gen 19 ans, je suis créateur de contenu de vidéo. E sa k fè m poko pete balon an paske m wè jan demwazèl la ap pale a, li se yon moun, li gen pwojè epi li pa vle, kòmsi la li pa vle wait. E sa k fè m poko pete balon an. Ok. E ou menm, poukisa w poko pete balon e èske ou ka prezante w pou madam? Mwen se Richardson Thibault, mwen gen 30 an. Mwen se etidyan an teknik rezo an enfòmatik e m se pwofesè degzèsis tou. Antre nou di coach. Rezon fè ke m poko pete balon an, se, bon, prezantasyon li vrèman enteresan. M panse ke m ap swiv toujou. Ok. Dakò. Gaspard, ou poko pete balon w. Poukisa e èske ou ka prezante w pou madam? Jiska prezan, yo rele m Gaspard Claude David. Mwen poko pete balon m jis paske m vle konnen plis toujou. Jiska prezan m gen balon an la, m ap swiv. Ok, e ki laj ou? Mwen gen 34 an. Ok. Ok. Ou poko pete balon w. Poukisa e èske ou ka prezante w pou madam? Ok. Evantyèlman, but ou vrèman nice. Mèsi. Vrèman nice. So, kòporèlman, ou vrè nice. Men avèk kòmsi jan w pale, evantyèlman, so, sa, li touche m avèk, prenant le cas de art lan tou, so, sa se pati pa m, but lè moun nan fè art, kòmsi m wè se te mwen, nan yon nouvèl mond. Alò, m se yon penti, m se Norenski, yon tatouè osi. So, m poko pete balon, m ap swiv toujou. Ok. Ok, mèsi. Ok. Okenn mesye yo pa pete balon yo, men nou pral mande w pou fè yon ti chwa pou nou. Èske tout mesye yo ki sou plato a la, yo se type gason, tip gason ke nòmalman ke ou t ap ka soti avè yo, date yo, pou nou ka konnen si nou fè yon bon chwa pou ou? E aprè sa, n ap mande w pou pete 2 balon malerezman pou nou ka kontinye. Ok, alò, m ka di, si m gen pou m sòti, m t ap eseye sòti avèk tout, pa yon sèl kou, pou aprann konnen yo. Paske chak moun se yon moun, chak moun se yon pèsonaj. Donk, chak moun gon bagay pou yo aprann yon lòt. Donk, li parèt difisil, men fòk mwen fè chwa kanmenm. Wi, n ap mande w pou fè yon chwa trè trè difisil. W ap eklate 2 balon, silvouplè, pou nou ka kontinye. Ok. Désolé. Oh my God. Désolé. Ok, ou eklate 2 balon. Poukisa se chwa sa ke w fè? Ok, mwen fè chwa de jeune homme, il a 19 ans. Ok. M pa fè l pa rapò avèk laj li. Paske laj an, se yon chif yo toujou di. Men, atant mwen pa sa. M pa, tip dòm mwen pa nan tranch daj sa yo. Se pou sa m fè chwa sa. Men l gen anpil bagay ke li ka aprann lòt moun, li gen yon pakèt bagay ke ou ka fè, ou ka evolye, donk moun ka aprann de ou. Men, dezole. Ok. An yon lòt vi, m panse nou ka fè yon lòt bagay, men se pa sa. Se pa relasyon. Ok, e dènye a? Ok. Bon, mwen chwazi pete balon mesye sa, pou ki rezon? Donk, fòk mwen te fè yon chwa. Fòk ou te fè yon chwa. Wi. Li difisilman fè l. Wi. Ok. Mesye, ki kesyon nou genyen pou madam nan? Ah, ye, m gen kèlke kesyon. Ok. Alò, w ap viv pou kò w? M ka di sa, men m ap viv avèk papa m. Ok. Tu travailles? Wi. Quel genre de travail? Je suis entrepreneur. Ah, presize mwen. Entrepreneur, mwen gen pwòp mak pwodui m. E mwen se yon content creator. Sa vle di m konn kreye kontni sou rezo sosyo, mwen fè marketing. Donk tout sa yo anglobe travay mwen. Ankò, mwen gen òganizasyon. E mwen se yon coach tou an devlopman pèsonèl. M te bliye mansyone sa. Enteresan. Ok. Sa va. Ok, e ou menm, Woody, ki kesyon? Bon, jisteman, m ta renmen konnen, ann di ke an ka de konfli avèk yon patnè, ki t ap premyè reyaksyon w? Ann di, gen de bagay ki pa ale, ok? E ki fason ou menm ou t ap reyaji pou ke gen yon rezolisyon? Ok. Si ta gen konfli nan koup mwen, avèk patnè m, byen si, premye bagay lan se mwen menm, èske m nan pozisyon pou m konprann li? Pa egzanp, si se li menm ki deja fache, e m t ap mete m nan pozisyon pou m konprann li lè l tanpere l, epi n t ap reprann konvèsasyon an. Paske pou mwen se sa. Ok, men si toutfwa kounye a la, ann di, nan yon sitiyasyon kote ke fason w te atann ke moun sa li menm li reyaji a e ke li pa reyaji konsa. Pandan ke ou menm ou fè prèv de konpreyansyon anvè li menm e ke fason w atann li aji a, li pa aji konsa. Kijan w ap reyaji kounye a fas a yon tèl sitiyasyon? M ba l yon ti tan pou l reflechi. Super. Ki kesyon? Pou madam nan? Exactement. Comment elle s'appelle, le nom? Sterline Jean. Joli prénom. Merci. Sterline, kesyon m pou ou. Ki lè ou rann ou kont ke yon gason renmen w vrèman? Ki lè mwen rann kont ke yon gason renmen m, se lè l kanpe avèk mwen nan tout pwojè m yo. Ok. Lè li apiye m nan tout pwojè m yo. Byen si, lè li oryante m tou, paske m bezwen oryantasyon, m pa ka avanse pou kont mwen. Pafè. M ka avanse pou kont mwen, men si m gon gason bò kote m, se ankò mye. Pafè. Dakò. Ok, Gaspard? Ba wi, m gen 2 kesyon pou li. Ok. Premyè kesyon se ki laj ou? 26 an. E dezyèm kesyon se poukisa ou patisipe nan Pop de Balon. Yeah, Pop de Balon. Ok. Jan ke m sot reponn lan, m gen 26 an. Mwen patisipe nan Pop de Balon, se paske m bezwen fè lòt eksperyans. Ok. Ok, m vle fè eksperyans, mwen vle rankontre lòt moun. Dakò. Donk, se pou sa m patisipe. Dakò, pa de pwoblèm. Jiska prezan, m satisfè. Sa va. Dakò. Ok. Jiska prezan, nou a 4 balon sur 6. Okenn balon poko eklate volontèman. Sa vle di, mesye yo, nou satisfè vrèman de repons ke Sterline sot bay la. Plito wi, sa va. M gon lòt kesyon wi. Ok. Jisteman, m anvi konnen plis de ou. Ann di ke an matyè d'atant, se kòmsi kisa ou, paske nòmalman, lè fi ap pale de kesyon relasyon, yo toujou gen tandans etabli yon lis, ou di mwens yon pakèt kez pou koche. M ta renmen ou fè yon ti etalaj pou nou de kez sa yo, pou n ka konnen egzakteman kisa w vle, kisa w atann nan yon relasyon. Ok, pou atant, kisa m ap atann de patenè m nan nan relasyon? Se sa la kesyon. Premyèman, fòk patenè m nan li kwè nan mwen, byen si ke m kwè nan tèt mwen, men m vle pou l kwè nan mwen, li kwè nan pwojè m yo, li kwè nan avansman m, nan evolisyon m. Sa se premye an. Lòt bagay ankò, fòk patenè m nan li menm li vle avanse tou. Paske m pa ka avèk yon moun pou m ap avanse, li menm pou l ret kanpe. Li pa make sense. Donk, lòt bagay ankò, fòk patenè m nan li menm, li gen rèv pa l. Mwen menm tou, m gen rèv pa m. Pa egzanp, li ka vle prezidan, mwen menm, rèv mwen se yon lòt bagay. Byen si ke m ap premyè dam, men rèv mwen se yon lòt bagay. Donk, fòk patenè m nan kwè nan tèt li, m sot di w sa, fòk moun nan renmen fè spò, paske mwen menm m se yon fan, donk m pa ka leve chak maten m pral fè spò, ou menm pou w ap, non, m p ap pran sa nan men w. Donk, fòk patenè m nan renmen art, fòk li renmen vwayaje, fòk li renmen li. Super. Ok, fòk li renmen lekti, fòk li renmen ekri, paske mwen menm chak jou m ekri. Voilà. Ok? Èske ou gen pwoblèm avèk yon gason ki otoritè? Yon gason ki otoritè, non. Oui et non. Poukisa? Non, non, jisteman, il y a pas de gris, ok? Se swa nwa ou blan. Osi senp ke sa. Ou renmen nèg ki otoritè ou pa? Osi senp ke sa. Non. M pa renmen nèg ki twò otoritè. Ok, n ap kontinye avèk moun ki toujou satisfè yo. Poukisa ou poko pete balon malgre tou? M poko pete balon an, men m gon kesyon pou li. M jis ta renmen konnen kisa li atann de, kòmsi, oubyen petèt m te ka di l yon lòt fason, kòmsi èske li panse li menm nan laj li rive a la li ka fè yon chwa fiks? Ok. Nan laj mwen a 26 an, èske m ka fè yon chwa fiks? Wi. Ok. Poukisa Sterline? Poukisa? Paske m konn sa m vle. Ok. Patnè m nan sipoze konn sa l vle. Non, otomatikman ou di wi, m gentan konn sa w vle. Ok. Ou mèt pase la. Non. Ok. Sterline, jan w ka wè, aprè seri kesyon repons nou genyen, ou gon kesyon. Ok. Ye. Se konsènan mantalite ke m wè l afiche a, mwen twouve ke li plito modèn. Sa di gen yon seri de, sa di, gen yon seri de bagay ke m wè ke li pataje e ki, m ka di, ki raple m yon sèten mouvman ki an vigè nan moman an, ki se mouvman feminis lan. M ta renmen konnen, e nan yon relasyon, èske ou plito tradisyonèl oubyen ou plito modèn? Sètadi, èske ou plis stick avèk kesyon feminis lan oubyen ou aksepte yon sòt de gason tradisyonèl? Ok, pou mouvman feminis lan, jan ke ou di l lan, m pa kont li. Ok, m pa kont li, men depi m nan fwaye m, m konnen m se yon fam de fwaye. Men, kesyon anbisyon pa m nan, rèv pa m yo fòk yo reyalize. Men m pa gen okenn pwoblèm pou m pran swen mari m, pou m fè tout bagay pou mari m, pou fwaye m li menm li ka rete on top. Ok, sa va. Ok. Ok, men kisa w panse de feminis? Sa vle di feminis vle di ou pa pran swen gason, se sa l vle di? Non, se sa yo pwojte. Sitou an Ayiti. Anpil gason konprann li konsa. Anpil gason konprann feminis yo se moun ki pa vle lave, ki pa vle fè manje, ki pa vle pran swen kay lan, men m pa konprann li konsa. Men ou menm, kisa w konprann de feminis? Bon, m konprann feminis lan, se moun k ap goumen pou dwa fanm respekte. Ok. Se sa m konprann. Dakò. Donk, aprè repons, Sterline, ou eklate balon. Poukisa? Bon, ann di ke li gen yon pakèt bagay lakay li ki atire m. Ann di nou gen yon pakèt pwen komen an matyè de etid, tou sa, tou sa. Men, ann di mwen menm, mwen di jan ki trè enpozan. Mwen renmen lè ke m nan yon relasyon pou ke, ok, se kòmsi pou santi ke nòmalman mwen la. Men ann di gon tandans di jan, e fi yo, yo toujou gon tandans kote ke yo vann tèt yo yon fason, kote se kòmsi yo pral gen tandans remete an kesyon, ann di otorite ou menm antanke gason. Paske pa bliye n ap viv nan yon sosyete kote ke se patriyaka, kidonk antanke gason m sipoze santi ke m gason, m pa anvi pou ke m avèk yon fi e ke m santi se de gason ki anndan kay la, de pa mantalite a. Men an deyò de sa, m panse ke c'est une très bonne personne. Merci. Donk, ou pa panse ke otorite w la se de ou l soti e pa yon fi k dwe ba ou l? Wi, li toujou soti de mwen, men ann di an kèlke sòt, fi a li menm tou, li gon devwa d'akseptasyon. Paske si toutfwa nou pataje, ann di, nou pataje yon relasyon, an kèlke sòt, m ap toujou tyen aske fòk ke otorite m li menm li apwouve l. Se pa ke m pa gen otorite a, men fòk li apwouve l, paske se kanmenm konjwen m. Ok. E ou menm? Apre repons, ou eklate balon tou. Poukisa? Bon, deja, m ap felisite w. Mèsi. E ou fè yon trè, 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 trè bòn enpresyon. E sa w di ki fè yo ke m eklate balon an, se paske, à ce qui a trait avec lire et écrire, il y a pas de fuck anndan yon relasyon, ou pa ka fòse m li ni ekri. Paske ou ka chwazi renmen sa, epi mwen menm, m ka al lekòl, m fini lekòl, mwen m ap etidye, but yo, ou pa gen fuck. Le fait ke w mete fuck la, m chwazi pete balon an. E enfliyans m pral gen sou ou an tou. Madanm ou pral gen sou ou an. Bon, petèt, mwen, m renmen enfliyanse moun pozitivman. Fuck, fuck, ou di m fuck. Paske, konfrè an sot di ke l ap pale de otorite. Otorite. E balon an eklate. But ou menm ou di m fuck. Lè w di fuck, sa vle di ou vle mete pye w sou mwen, si m pa renmen bagay la, fò m fè l. Je suis désolé. Ok. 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 E pandan n ap pale, Gaspard eklate balon l. Gaspard, poukisa? Toutafè m dakò avèk misye. Jan l di a e konsa m t ap di tou. Pwen final. Donk ou rejwenn ou nan pawòl. Yes. Ok, nou dakò. Leo, ou ka fè yon ti avanse silvouplè? Jan nou ka wè l, tout balon eklate sof Leo. E sa ki vle di ke jiskaprezan Sterline fè vrèman yon bon enpresyon sou Leo e poko gen rezon pou li ta eklate balon l. Si nou ta dwe rive nan yon dènye kesyon anvan nou pase a faz final match la, kisa l t ap ye? Yonn pou lòt. Sterline ou ka poze, Leo ou ka poze. Toi d'abord, madame. Ok. Kisa bonè vle di pou ou, Leo? I mean, bonè pou mwen, se pratikman wè tout objektif mwen reyalize. Konprann? Yeah, se sa k pi enpòtan pou mwen. Ok. Konprann? Objektif mwen an priyorite, keseswa devan relasyon m, m tou fè l klè, oubyen pafwa menm devan fanmi mwen, men objektif mwen an priyorite. Ok. Depi sa fèt, bonè mwen asire. Ok. Yeah. Ou pa gen kesyon, Leo? Ah! M pa gen kesyon. Pa kont, m pral oblije pete balon m nan. Poukisa? Poukisa m pete balon m nan? Se pa ke m pa apresye w antanke yon pèsòn. Pa kont, vibe m plis jwenn de ou, se vibe zanmi. Konprann? M panse ke ou se yon moun m ka echanje avè l souvan, paske nou pataje plizyè sant denterè. Pa kont, an tèm de Relasyon santimantal? Se yon lòt bagay. Donk. M t ap fè menm bagay la. Ok, se pa yon match, malerezman. Mèsi Leo pou pran plas ou. Sterline, n ap remèsye w paske w te patisipe avè nou e nou ap pran yon lòt kandidat fanm. Mèsi Sterline. Mèsi, m te kontan patisipe osi. Ok. Bonsoir. Bonsoir. Nou gen avèk nou sou plato a. Gerly Stephora Wendy, étudiante finissante en administration publique, créatrice de contenu sur les réseaux sociaux et puis make-up artiste. Ki laj ou? J'ai 25 ans. Ok. E kisa w ap chèche nan yon patnè? Complicité, primordial, communication, bonne communication et puis yon bon zanmi. Yon bon zanmi, ok. E kisa w ta renmen fè nan tan lib ou avèk bon zanmi sa? Si li renmen film ak seri surnaturel avèk horreur, se yon plis. An plis, aprè, se sòti. Ki seri prefere w? Prison Break. Ok. Ou ka wè okenn balon poko pete jiskaprezan, donk nou pral mande w poukisa. Ok. Ok. Leo, w ap prezante w pou madam, paske se mwen ki konnen w, li poko konnen w. W ap prezante, w ap di poukisa w poko eklate balon w. Très bien. Le nom c'est Léo, j'ai 24 ans. Sa fè m poko pop balon mwen an, se paske m jis ap tann le fait que m pral poze w plis kesyon. E si m ka jwenn yon bagay ki enteresan apwopo de ou, m panse m ka kanpe. Ok, Woody? Oui, je suis Placide Woody. Ok, ouais, je suis Placide Woody, on dit juriste, politologue, podcasteur, motivational speaker, coach en développement personnel. Du coup, m apresye, ann di moun m wè a, m pa konnen, m ap poze des questions aprè pou m kapab konnen plis. Ok. Yeah. E ou menm? Mwen se Thibaut Richardson, m gen 30 an. Mwen se etidyan an teknik rezo an enfòmatik. Mwen se pwofesè d'exercice, antre nou di coach. E m pa pete balon, se paske m vle poze yon kesyon. Men m ta renmen w fè yon ti avanse. Ok, m ap tande w. Leve men w. Bag sa, sa l vle di la? Rien. Ou jis mete l pou fantezi? Ouais. Je suis désolé. C'est pas grave. Ok, Gaspard. Bon, misye pran pawòl la nan bouch mwen, m te pral poze menm kesyon a misye poukisa bag sa nan dwèt sa l ye a, paske dwèt sa yo, yo byen presi pou mete bag ladan yo. Men m chwazi pa pete balon, m ta renmen konn plis sou li toujou, so jiskaprezan ça me va, n ap avanse. E kisa bag nan dwèt sa vle di? Bon, m pa konnen, se li k pou ta ban m, si w ta pèmèt mwen poze l kesyon pou m mande l kisa bag sa, vle di nan dwèt sa l mete l la, la kounye a m te ka konnen si m ap pete balon ou pa. Li sot reponn, li di anyen, li sot reponn, li di anyen, donk. Si m pa pran anyen, m ka kite balon an jiskaprezan, sa ka aranje. Ok, n ap fè yon ti retounen. Nou ka wè ke gen kèk balon ki eklate, donk n ap mande w poukisa tou. Bien sûr. Poukisa balon an eklate? Oh, la, m renmen jan l pale a, men li pa type mwen. Li pa type ou. Ok. Poukisa aprè kesyon lan ou eklate balon an? E, sensèman, m ap felisite w. Trè, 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 trè bòn enpresyon. Sof ke m pete balon an, se paske ou fè yon bagay ou jis pa konn definisyon l. E ki definisyon an? M pa gen pou m bay definisyon an. Je suis désolé. M panse ke w te ka eklere entènot yo ki poko konnen kisa definisyon an ye. Imajine w yon moun tankou m ki mete bag paske nou jis renmen bag epi nou pa konn sa l vle di. Ou te ka eklere nou? Ekout, m panse ke si m vin la m vin chèche yon moun, m panse ke e tout sa yo, yo enpòtan. Paske la mentnan, si m pran yon moun, se yon trè bòn relasyon nou pral fè, ok? M vle ke patnè mwen an, tout sa l ap fè, li konn sa l vle di. Ok? Ou pa jis fè anyen pou anyen. So m pa gen pou m di sa l vle di avèk sa l pa vle di, men moun ki konnen, konnen. Ok, moun ki konnen, konnen. N ap kontinye? Dakò. Ou eklate balon poukisa? Ok. Alò, pou m felisite w, but ou very nice. Thank you. Ou ka jwenn nenpòt moun. Men tè pa manjan, but like them, m apresye kòmsi prezantasyon an. So sa fè m plezi. Men an tèm de mature, but film d'horreur, c'est pas mon sens. Moi, je suis Tupac gangster, yo. E ou menm, kisa ki plis vibe ou? Plis maturite, kòmsi yo, à l'avenir, on ne sait jamais, but m plis renmen kòmsi moun ki motif. Film d'horreur, sa pa itil mwen anyen, but mwen an 2025, fòk mwen avanse avèk vi m. 5 an ankò, 10 an ankò, fòk m gen pitit, fòk m gen fwaye, kijan m ka jere l? Bon, désolé, se pa. Ok. Tout mesye yo ki eklate balon yo, yo ba nou rezon yo, men nou genyen 3 ki poko eklate balon yo. Donk la nou pral ba yo aksè pou yo poze w kesyon, kote ke w ap ka reponn, e pou nou wè kòman sa ap kontinye. Dakò. Dakò. Ok, si m t ap gen yon kesyon, ou sot dekri ke nan pastan w, si w ap pase tan avèk yon moun, ou plis du genre film surnaturel, horreur, tout ça. Elle a peur. Antouka, ye, m ta renmen konnen ke en dehors de ça, ki tip de vibe ke w ofri? C'est-à-dire, si m ap frekante w, ki tip de vibe ke m ap jwenn de ou? Ok. Mwen se yon moun ki renmen bay blag, ki renmen, kòman m te ka di sa, emosyon jwa anpil, paske m pa twò renmen emosyon tristès. Aprè, sa pral depan, sa pral depan, paske se yon pataj li ye. Emosyon genyen an, m ap resevwa l, epi m ap pataje sa m genyen ansanm avè w, epi n ap pase yon bon moman. Trè byen, m gen yon lòt kesyon ankò. Ou di m ke ou gen 25 an, pa vre? Èske ou gen yon aktivite ke w ap egzèse nan moman an? Sètadi, èske w ap travay? Non. Sorry. It's okay. Sa trè enpòtan pou mwen. Ok, ouais. Ok, super. Wi, ou di ou se créatrice de contenu, tout ça. Èske, ki jan de kontni konsa ou poste sou paj Instagram ou? Pa sou paj Instagram mwen dirèkteman. Paj Instagram mwen se plis kontni bote. TikTok mwen plis divètifye, mwen poste videyo ki dwòl, ki gen rapò a pèsonalite m, ki gen rapò tou ansanm avèk bote, epi tou petèt ki gen rapò avèk sosyete a tou, dèfwa. Lè w di dwòl du genre, paske kanmenm, nan sa ki gen pou wè avèk bagay ki dwòl, se kòmsi a l'heure qu'il est, moun pratikman fè tout bagay pou atire atansyon, èske ou nan kategori sa oubyen ki jan de bagay dwòl konsa ou fè? Ki jan de bagay dwòl? Yeah, ki jan de kontni dwòl konsa ou fè? Kontni dwòl yo gen plis rapò ansanm avèk blag. Ou ka pran yon sitiyasyon, ou mete l nan yon kontèks ilaran. Ok. Se tou. E èske ou konn mete de kontni kòmsi kote kò ou ekspoze kò w fizikman sou rezo yo, du genre Lè w pale de bikini, ou ekspoze sen w, tout sa, fès ou, et cetera? Lè w di ekspoze kò, èske se bikini oubyen crop top? Yeah, yeah. Kòmsi kote kò w yon ti jan ekspoze. Tankou la ou abiye desamman. Men ann di tankou gen de teni ki bokou plis ekspoze kò konparativman avèk yon lòt. Ok. Mwen pa poste videyo. Èske si kounye a la m rale telefòn an m ale sou Instagram ou, èske m p ap jwenn de kontni kòmsi ki pou te ka. Sof kontni ki gen rapò avèk crop top paske mwen fè pwomosyon pou boutik sa yo epi se tou. Super. Wi, jisteman, ann di ke an deyò de kontni sa yo, èske gen lòt aktivite ki pasyone w tou sa? Lòt aktivite ki pasyone m? Yeah. Ann di lòt sant denterè, paske ou di mete de kontni sou rezo, tou sa. Apre sa, gade seri, men m panse ke èske gen lòt pastan ki bokou plis, tu vois? Ki bokou plis di e non. Sèlman sa? Ok. Ok. Nou genyen tout mesye yo ki eklate balon yo, malerezman. Nou ap remèsye w paske w te pase avè nou e nou swete w a trè pwochènman. Bye bye. Mèsi, bye bye. Bonsoir. Bonsoir. Nou gen avèk nou sou plato a. I'm so sorry. Lima Martine Kata, men on me nonm Bouboulin. Nou ka konn poukisa w ap ri konsa? Paske nou anvi ri tou. Se vre? E m jis strese, se tou. Ou strese? Pa bezwen, mesye trè koutwa la. Ok. E si w ta dwe prezante w plis pou mesye yo ki sou plato a? Ok, mwen se Lima Martine Kata, j'ai 24 ans. Je travaille avec maman. Animatrice, communicatrice. Et that's it. Ok. Nou gen yon balon ki eklate. Wi. Nou pral mande poukisa. Léo, ou ka prezante w pou Bouboulin e di poukisa w eklate balon? Yeah, le nom c'est Léo. J'ai 24 ans. C'est bien. Et justement, c'est ça le problème. Ok. M ta renmen gen yon moun, anfèt, m ta renmen an afè avèk yon moun ki pi gran pase m, se tou. Ki pi mature. Pa fòseman pi mature. Paske m twouve ke jeneralman, nan moman an, plizyè jèn fi, yo gen tandans, lè yo gen menm tranch daj avè w, yo pran yon ti tan pou yo vin pi mature. Sa vle di m toujou chèche le fait que moun nan pi gran pase m, petèt sa ka vini a yon plis eksperyans. Dakò. Lè sa m ka jwenn yon matirite. Dakò, c'est bien, j'ai compris. Yeah, ça va. Ok. Ok, nou pral mande dezyèm moun ki eklate balon an. Aucun problème. Poukisa w eklate balon? Oh, bonsoir. So, Bonsoir. En fait, on me nomme Lewis, créateur de Comment tu t'appelles? Lewis. C'est bien, Lewis. Oh, je suis créateur de contenu. Sa k fè m eklate balon an paske, ok, nou nan peyi kote y ap squat anpil. Mais pour moi, avec lui, mission impossible. Ok. Mais Lui? Comment t'appelles-tu? Martine. Avec Martine, mission impossible. C'est bien. Ok. E nou genyen kat bèl jenòm ki poko eklate balon yo. Nou pral mande yo poukisa. Bien sûr. Ok, ou di poukisa ou poko eklate balon? Justement, Martine est très belle. Merci, mon amour. Et elle s'exprime parfaitement bien. D'ailleurs, ce sont des choses pour moi qui, on dit en quelque sorte, je considère comme étant green flag. Green flag. Thank you. Tu t'exprimes parfaitement bien. Mais le hic, c'est que je pense que tu manques un peu de confiance. Du coup, tu te présentes sur le stage et tu stresses. Ben, c'est normal. Un peu. Avec sincérité, je vais te dire, c'est normal parce que vous êtes des garçons, ok, et que je suis une fille. Je vais pas dire une femme. Je suis une fille. Et vu avec l'émission précédente, donc c'est normal. Tu as peur des commentaires négatifs, tout ça? Non, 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 j'ai pas peur. Ah, ok. J'ai pas peur. J'ai pas peur. Honnêtement, j'ai pas peur. C'est super. Je suis extrêmement prête. Ok. J'ai pas peur. D'ailleurs, j'aimerais mieux te connaître. Merci. La personnalité, en fait. Thank you. Super. Ok. Ou poko eklate balon, poukisa? Oui, bonsoir. Bonsoir. Mwen se Richardson Thibault. J'ai pas entendu. Mwen se Richardson Thibault. Richardson Thibault. Ok, Richardson. J'ai 30 ans. Ok. Étudiant en technique réseau en informatique. Ok. Professeur d'exercice. C'est bien. Coach. Ok, coach sportif. Ok. M pa eklate balon an, se bon, petèt ke lòt moun ka jije ke ou strese, se konfyans m wè w gen nan tèt ou. Merci. E deja, m felisite w, ou pale trè, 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 trè byen. Merci. Jolie dame. Thank you. E jiska prezan, n ap swiv. Ok. Dakò. Ça marche. N ap swiv. Nou pral mande Gaspard, èske w ka reprezante w pou madam e di poukisa w poko eklate balon? Moi-même, je suis Gaspard Claude David. Jusqu'à présent, elle est à mon goût. Ok, jiska prezan m poko eklate balon, m ta vle konnen plis de li toujou. N ap vanse. Ok. N ap vanse. Ok. E ou menm, poukisa w poko eklate balon? Reprezante w, please. Ok. Klèman, mwen se. Èske w ka pale pi fò, silteplè? Mwen se Nowensky. Ok, Nowensky, anchante. Tatouè. Ok. So, sa k kòmsi plis atire m lakay ou, se konfyans lakay ou. Mèsi. So, m renmen sa. Bon, m pa jije moun selon kòmsi kòporèlman, ni pèsonalite, but se yon vigè ou gen lakay ou, se sa k plis enterese m. Mèsi. E I'm like Tupac. Thank you. Kiyès ou ye pou jije m? So, jiska prezan m ap swiv toujou. Ok. Mèsi. Ok, mesye yo ap swiv, donk nou pral mande yo jiska prezan, mesye ki gen balon toujou, ki kesyon ke yo gen pou ou. Wi. Ok, kesyon yo gen pou li. Ann di jisteman, se an matyè dapò. Se kòmsi, ann di yon moun ki frekante w, ann di kisa l ka benefisye an matyè de. Honnêtement, si yon moun benefisye m, je vais te dire catégoriquement. Si yon moun, ann di frekante w, tout sa. Frekante m an amitié ou? Bon, ann di, n ap eseye jwenn yon match kanmenm. Bien sûr, ok. Premièrement, je vais te garantir, tu se, kòman m te ka di sa? M ap di l kri. Ou p ap jwenn mwen an benefis ekonomik. Men w ap jwenn mwen sou tab la, kote ke m ap ede w, w ap ede m pou nou avanse. That's it. Super. C'est bien. Ou pa gen lòt kesyon, ou di? Bon, e lòt bagay ankò m te vle konnen, m te vle konnen èske ou du genre ki gen pwoblèm avèk yon nèg ki otorite an kèlke sòt? Wi, I'm so sorry. Wi. Ok. N ap kontinye. Kesyon pou li. Le nom c'est? Bouboulin. Tu peux partir avec Bouboulin. Son vrè non. Martine, mais tout le monde c'est Bouboulin. Martine, Martine. M pral jis poze yon kesyon, m pa vle ke ou petèt pral dans le sens contraire. Se, bon, se jis yon plato. Bien sûr, bien sûr, tu as le droit de parler. Et vous avez 24 ans, pa vre? Bien sûr. Martine, laisse-moi vous dire, yon bèl fi tankou w, e poukisa w kite w rive? Paske deja, se pa pwoblèm ke, petèt ke se paske m se yon pwofesè d'exercice ki fè ke m tire sou pwen sa. Bien sûr, se pou rezon sa ki fè m di w kite w pale. Yeah. E se paske mwen, premyè grann branch, pwoblèm ou genyen se antre nou di, ou gen pwoblèm paske ou se yon gwo fi w ap antre la a 24 an. Se serye, ann pa bay tèt nou manti. Ann pa bay tèt nou manti. Ou ban m emosyon? Wi. I'm so sorry, boy. M se youn nan moun ki renmen tèt mwen. Paske ban m di w, mwen se yon anvlòpman li ye. Se menm jan avèk jènòm sa. Li se yon skinny boy. M te gen dwa renmen l pou pèsonalite l. Ou menm ou se yon coach de sport, ou gen tout bibit ou. M te gen dwa pa t renmen w pou pèsonalite w. Se pa kò ki fè m renmen w, men se moun ke w ye an ki fè m renmen w. Ann avanse. Donk si yon moun renmen m, w ap renmen m pou moun ke m ye an, men pa pou anvlòpman an. Ann avanse. Cool. Parfait. Comment elle s'appelle encore? Martine. Martine, I just love you. Sèl sa m ka di de ou. Thank you. Yes. Still your type. Seriously. Avèk repons yo. I'm just love it. Ok, Gaspard. N ap kontinye. Ok. Like, ou nice. M pa vle w kòmsi yo kòporèlman ou pral panse moun ka domine w, but mwen menm, anpil moun konn jije m pafwa, men evantyèlman lè yo pa konnen m, lè w vin abitye avè m, m wè se de bagay diferan. Mwen, m ap swiv toujou. Ok. Onètman, si se pou gwosè, m pa t ap janm patisipe nan emisyon sa. Ou konn poukisa? Paske mwen konnen gason ayisyen gwosofòb anpil. Men pa kont, mwen prè pou moun ke m ye an. E mwen pare pou nenpòt sa k ap rive an. So, thank you, le fait que pou jiskaprezan, se pa paske w poko eklate balon nan non, men se paske w toujou di m ke w renmen m pou moun ke m ye an. So, thank you. Nou renmen sa. Ok, Martine. Malerezman, mesye yo fin poze kesyon. Nou pral mande w fè yon chwa difisil malgre tout sipò ke yo pote pou ou. Ou pral eklate yon balon, malerezman, pou nou ka kontinye a show a. Reflechi. Wi. Avèk anpil eskiz. Oh. Dakò, mon amour. She's so nice. Ok. Ou eklate balon l. Poukisa? Se jis, m pa vle l pran sa pèsonèl, paske li vrèman, depi o kòmansman, li trè janti, men se jis ke se pa, tu comprends? M pa gen okenn pwoblèm, men se jis akoz de paran m, donk m pa vle yo, tu comprends? Men, so, mwen vrèman renmen moun ke li an. Like, fason ke l pale, and I love it. And pou mwen plis, pou mwen di plis, mwen di mèsi avèk jenòm yo, peu importe yo eklate balon yo pa. E sa montre m a ki nivo ke yo gamen. Paske peu importe ou gen 24 an, m gen 24 an, sa pa t ap anpeche ke nou konstwi yon bagay. Sa pwouve m ke ou vrèman gamen. E m ap di w mèsi paske ou pa t chwazi m, paske mwen m pa t ap chwazi w tou. So thank you, baby. Ok. On avance. Nou gen mesye yo ki rete dwat, de balon entak. E fòk nou depataje, paske madam p ap ka soti avèk de moun, nou p ap ka soti, nou toulède p ap ka soti a madam, nou dakò? Donk, yon kesyon pou depataje. Ok, ou elimine tèt ou, poukisa? Deja, m ap redi w sa ankò, m felisite w. Mèsi. E m oblije pete balon an, se paske m pa vle nan kont amitye. Men si te gen posiblite pou yo te ba w fè chwa, ou t ap jis chwazi youn nan nou. But, m pa gen pwoblèm avèk moun ke w ye a, prezantasyon, whatever. E petèt ke m fè ti apwòch toutalè yo, se pa rapò avèk pwofesyon m. E Bien sûr, e onètman, se pa, kòmsi m pa gen okenn pwoblèm ak sa, ok? Paske se pa premye fwa yon moun ap di, poukisa w pa al nan gym, men sa ki deranje m, se kesyon poukisa mwen kite mwen rive la. Se kòmsi se yon sitiyasyon ki degrade. And I don't like that, boy. Ok, je suis désolé. Dakò. E m ta swete la pwochèn fwa ou refòmile kesyon la avèk yon moun ki an surpoids. Ok, parfait. Dakò. Dakò. Ok. Gaspard, ou ka fè yon ti avanse, silvouplè? Nou rive nan sitiyasyon kote ke mesye poko eklate balon l, madam ap gade toujou. Donk, yon dènye kesyon, avan mwen vrèman poze vrèman kesyon ke m dwe poze a. Ok, bon, m pa gen yon senp kesyon m vle poze Martine, m gen de kesyon pou m poze Martine. I'm ready, baby. Men m ta renmen l pou reponn mwen dans un clin d'œil. Ok. Ok? Ok. So Martine, tu as quel âge, avèk kiyès w ap viv, kisa w ap ret tann vrèman, poukisa ou isi a, poukisa ou enskri, epi kisa w vle vrèman. Ok. E sa m ta renmen konnen. Ok. That's good. E mwen rele Martine Lima Martine Kayata, mais sur les réseaux c'est Bouboulin. Et j'adore énormément ce nom. Non, moi aussi j'adore. Oh my goodness. Et je vais avoir 24 ans. Ok. Donc j'ai 23 ans. Ok. Et honnêtement, mwen se yon moun ki vrèman sibi. Ok. Psychologiquement. Avec quoi? Avec ma surpoids. Ok. Non. E sa montre m vrèman ke You like my type. E mwen se yon animatrice et communicatrice, comme je viens de te dire. Ok. Men pour le moment, je travaille avec ma maman, mwen gon business kote ke li gon mini resto. Ok. Ok. Et je vends en gros. Ok. Des produits, tu comprends? Bref. Bref. E m vin la, se pa paske m ap chèche, je vais te dire catégoriquement. Peu importe, chérie. Se pa paske m ap chèche yon nèg pou mwen marye. Peu importe, peu importe. Oh my goodness. Men mwen vrèman anvi avantire m avèk yon moun paske ça fait beaucoup de temps. Tu m'as trouvé. Ça te dit? Bien sûr, ça me dit, sa m vle. Donk, ou tou dakò ke se yon match, ou anvi kontinye avèk Martine. Ok, we got a match! Nou gen premye match nou pou sware a. Felisitasyon, mesye dam, e a lanmou nou. Oh yes! Bon, mwen menm m son moun deja m pa renmen timoun. Dayè m son moun mature, m a laj de 34 ans. M pa renmen timoun, kòmsi, si m wè yon moun kòmsi ki pi tin ke mwen, m ap pete balon an pou li, pou sa sèlman, paske m pa renmen laj foli a, m pa ladan l. M ap soti a yon mennaj, m kwè nan tèt mwen. Hello! Nou gen avèk nou sou plato a. Loudini. Loudini, èske ou ka prezante w briyèvman pou nou? M se Loudini Jean, m gen 23 an. Kisa w gen pou di an plis? M oblije pale plis paske m wè balon yo pete. Tout balon eklate. Donk ou vrèman pa anvi kontinye pou konn poukisa yo eklate balon yo? Wi, m ta renmen konnen. Ok. Poukisa w eklate balon? Ah, trè byen, non pa m se Leo e mwen gen 24 an. E mwen eklate 3 presedan balon yo, se senpleman paske premye a te gen plis rapò avèk pèsonalite moun nan, dezyèm nan se te paske lajan, lajan padon. E ou menm tou ou gen 23 zan, e mwen m ap chèche yon moun ki gen, kòman dirèj, yon ti lajan plis mwen, se preferans mwen, donk. E laj ou se? 24. Ah ok. E ou menm? She's not my type. Ok. Ok. E ou menm? Me too. Not your type? Yes. Ok. E ou menm? Le nom c'est? Loudini. Loudini, je suis désolé. Tu as 23 ans, j'ai 30 ans. Merci. Ok. Ou menm? No way. So m pa vle w pran l mal. Non, m pa pran l mal, nou mèt pale. Ou nice, men ou pa nan gou m, so. Ok. Tout mesye yo bay poukisa yo eklate balon yo. Èske mesye yo ki te sou plato yo, se te type ou, se te tip de gason nan tan nòmal ou t ap soti nan yon date avè yo? Pèsonalite yo te ka pèmèt mwen fè yon date avè yo, men fizikman, yo pa atire m. Ok, merci beaucoup. Dakò. Dakò. 5 balon eklate. Kounye a nou pral pran pwochen patisipant nou an. Bonsoir. Bonsoir. Nou gen avèk nou sou plato a. Rosemanie Dina Joseph. Ok. Èske ou ka prezante w briyèvman pou mesye yo? Wi, mwen se Rosemanie Dina Joseph, donk mwen gen 22 ans. Mwen etidye journalisme et ensuite animation et présentation. Ok. E m se kosmetològ tou. Ok. 4 mesye eklate balon yo, nou pral mande yo poukisa, byen rapid. Poukisa w eklate balon w? M oblije reprezante m? Wi, silvouplè. Ah, trè byen. Non pa m se Leo, madam. M ap pale avè w, m ta renmen ke w gade m. Oh wi. E non pa m se Leo. Mwen pete balon w lan. I mean, anfèt, ou trè bèl. Epi, mwen plito renmen fason w eksprime w lan. Epi, outfit lan, se plito nice. Mèsi. Pa kont, mwen eklate balon an, se senpleman pou lajan. Tu es très jeune. Ah, pardon. Tu es très jeune. Ah, tu as 22 ans. Donk, mwen, m gen 24 ans. So, m ap chèche yon moun ki yon ti jan, you know, en termes de laj, ki yon ti jan pi plis ke mwen. Konprann? Ok. Trè byen. Ok. Lewis, poukisa w eklate balon? Bonsoir la madame. Bonsoir. En fait, je suis Lewis et je suis créateur de contenu de vidéo. Sa k fè m efase balon an paske m ap chache yon moun ki apeprè nan menm laj avè m. E laj ou se, ou poko ba li l? J'ai 19 ans aussi. Ok. Poukisa w eklate balon? Wi, bonsoir madame. Bonsoir. Mwen se Thibaut Richardson. Mwen gen 30 an. M se etidyan teknik rezo enfòmatik, pwofesè d'exercice. Félicitations, très bonne impression. Merci. But je suis désolé, tu as que 22 ans. Désolé. Et vous avez? 30 ans. Ok. E ou menm, poukisa w eklate balon? Ok, alò, but mwen se Nowensky, but mwen se yon barber and tatoueur, but so m pa jije, m pa jije. Ou very nice. Merci. Yo, bèl black, queen black. Men sof ke sa k kòmsi plis deranje m, e se pa yon jijman non, men se kòmsi se mank kòmsi m te ka di mank de konfyans. Like now, ou vini sou yon plato plen bèl blòdè, plen bèl jèn jan yo. Just focus, moun ou ye a ret ou menm. Se sa k plis deranje m. Sa ka rive yo, ou te ka madanm mwen, m rive yon kote avè w. Like now, ou, sa m bezwen ou pa ban mwen l. Yo, si nan moman kòmsi yo m te ka pa fokis, m mank detèminasyon, ou pa jere m sa. Sof sa, men pa anyen ankò. Yo Black Queen, bèl fi, bèl black ayisyèn. Mèsi. Ok. Anvan nou mande l poukisa l poko eklate balon l, èske nan 4 mesye yo ki eklate balon yo, èske genyen ki tip ou? Moun an tan nòmal ke ou t ap date, soti avè l e eseye konnen l plis, vwa gen yon relasyon avè yo? Malerezman, non. Poukisa? Paske m just estime ke yo pa vrèman tip mwen. Donk, m gentan imajine, m gentan wè vrèman, donk yo pa vrèman tip mwen. Moun ki poko eklate balon l tip ou? Plizoumwen. Plizoumwen? Ok. Poukisa w poko eklate balon w? Jisteman, an di ke m vle konnen plis. E dayè, nan demach li, m renmen fason l mache tout sa. E ke outfit lan tou, m renmen lè fi kòmsi swanye imaj yo tout sa, sa konte pou mwen anpil. Men an di ke m gen de kesyon. Paske, an di ke antan kòm ou gen de valè ke w prime, m panse ke m ta sipoze mande w tou ou menm kisa w prime antan ke valè pou m kapab konnen egzakteman èske nou ka match ou pa. E kisa ou menm ou prime antan ke valè? A kisa ou menm ou aspire egalman? Lè w vle di valè, ou vle fè pale de kisa ojis? De valè ke w prime antan ke pèsòn. Sa vle di gen moun, depandamman de tip de pèsonalite yo, gen kèk bagay yo prime. Oh, ok. An premye lye, donk, m kapab di ke mwen menm se yon moun ki renmen tout sa ki genyen de bon. Sitou, donk, nan relasyon moun ak moun, donk, m renmen senserite. Donk, m pa renmen kòmsi moun ki restren. Donk, fòk ou plizoumwen laj. Epi, m panse ke sa yo se primòdyal. Ok, men lè w di restren, lè w di restren, m panse se ase vag. Paske m vle de kontni kòmsi ki pou ase konvenkan. M vle tankou, an fonksyon de sa yo, kòmsi pou m plizoumwen gen yon ide de pèsonalite a, de kiyès ou ye. Lè m pale de restren, donk, m pa renmen moun ki fème. Donk, dikou, m renmen moun ki laj, paske mwen, m se yon moun ki laj. Donk, yon moun kòmsi si w ap kotwaye moun nan, donk ou ka pale de tout et de rien. Donk, se yon moun ke ou ka alèz avè l, ki ka zanmi w, e menm si ke nou ta vle rive bati yon relasyon, donk se yon moun ou pa bezwen nan kas tèt pou pral di, kèt, èske m ka di entèl tèl bagay, oubyen èske li pa pral pran l tèl jan, tou sa. Donk, sitou an kominikasyon. Ok. Men kounye a la, èske, ann di, de pa enpresyon ke w genyen de mwen, èske ou santi ke m type ou? Wi. An kèlke sòt. Wi. Ok. Jisteman, m gon lòt kesyon ankò. Ann di, ki vrè bi prezans ou la nan show? Èske se nan lide pou jis patisipe ou dimwens èske gen yon reyèl motivasyon pou ke ou rankontre yon moun kèlkonk? E m pa just patisipe paske m vle patisipe, men m panse ke se an reyèlman pou m kapab jwenn yon moun. Ok. Ou gen zanmi gason? Wi. Poukisa w eklate balon aprè kesyon sa? Paske nòmalman m se yon gason, m di jan m konnen kisa sa enplike lè w se zanmi gason. So, m panse ke sa fè defo, lajman. Ok. Type ou eklate balon, malerezman. Donk, n ap remèsye w paske w te patisipe e n ap pran yon lòt patisipant. Kounye a, nou pral pran dènyè patisipant nou pou sware a. Bonswa. Bonswa. Nou gen avèk nou sou plato a. Mathurin Eliane. Ok. Èske w ka prezante w briyèvman pou mesye yo? Ok, mwen se Mathurin Eliane, mwen gen 25 lane. Mwen se CEO Matou Store, Matou Beauty Salon and Store. Mwen se yon enfòmatisyèn, kosmetològ. Ok. Nou ka wè ke okenn balon poko eklate. Nou pral mande yo poukisa? Wi. Ok. Poukisa balon poko eklate? M toujou oblije prezante m. Bien sûr. Ou pa anvi madam nan konn a kiyès li annafè? Sa va. Mwen rele Léo, mwen gen 24 an e mwen se yon entèprèt. Anfèt, m poko ap eklate balon an paske m anvi konnen plis de ou. Ok. Mwen se Placide Roudy, on dit juriste et politologue également. Mwen se yon coach en développement personnel, mwen se podcaster. And m vrèman apresye fason ou abiye, sa li di anpil, paske mwen renmen lè ke fi byen abiye. Ensuite, il se pourrait bien que tu communiques assez bien. Sa ankò, sa se, n ap swiv toujou pou nou wè. Dakò. Ok. Ok, ouais. Bonsoir la madame. Bonsoir. Comment t'appelles-tu donc? Mathurin Eliane. Ok, donc je suis Lewis, créateur de contenu de vidéo. J'ai 19 ans, donc j'aime la façon de t'habiller. Donc, Merci beaucoup. On attend. Ok. Le nom c'est? Mathurin Eliane. Mathurin Eliane. Joli prénom. Merci. Mwen se Thibaut Richardson. Étudiant. Comment? Thibaut Richardson. Ok. Étudiant en technique réseau en informatique, professeur d'exercice. Ok. J'ai 30 ans. M pa eklate balon paske m jis renmen moun k ap vini an, 30 ans. Ok. Ok. Ok, alò, but mwen se Nowinski. But mwen eklate balon paske ou pa nan stil mwen. Ok, dakò. Ok. Yon balon ki eklate devan w. Kòman w santi w pa rapò a sa? Paske m pa nan stil li, li gen chwa. Nou dakò. Kwa se paske m pa t ap chwazi l tou. Ok, nou dakò. E pou nou kontinye, nou pral bay mesye yo aksè pou yo poze w de seri de kesyon e pou yo ka fè yon chwa ki pi presi, paske fòk balon eklate. Dakò. Ok. Pafè. Ou di m ke ou gen 25 an, pa vre? Alright. Mwen ta renmen konnen èske ou gen yon aktivite espesifik ke w ap fè e sitou èske ou still ap viv lakay paran w? M ap viv pou kont mwen. Mwen se, kijan m te ka di sa? Mwen gen studio. Studio presizeman? Studio de beauté. Ah, je vois. M ap travay a tèt mwen. Ça va. Ok. Ou pa gen lòt kesyon, Léo? Non, ça va. Ok, ou menm? Super. Disons que compte tenu de aktivite w, ann di ke si toutfwa ou t ap gen pou date yon moun tankou m, a savoir ki trè anbisye e ki pafwa debòde, ann di kisa ou ka pote kòm etan yon surplus nan yon relasyon? Sa mwen ka pote nan yon relasyon, se ke sa moun ap chèche a m ap pote l. Se yon bon madanm ki konprann moun, kominikasyon dabò. Ok. An ka de konfli, ki reyaksyon w ap gen? Ann di, an kèlke sòt, ou pa gen rezon. Ou pa gen rezon. Ann di, ok, ok, gon konfli antre nou, pa egzanp, e ke ou pa gen rezon. Men, n ap chita, n ap pale. Non, men kounye a, ann di ke m twouve ke m tèlman fache e ke m pa deside diskite sou sa. Ann di, èske gen dè apwòch? W ap tann lè m poze? Wi. Ah, ok, enteresan. Ok, sa va. Satisfè? Plus ou moins. Ok, n ap kontinye. Kesyon. Ok, sa mwen ta renmen konnen se ke ki pastan w epi sa w regle kòmsi like lè w pa fè anyen aprè aktivite w? Lè m pa fè anyen aprè aktivite m, mwen li, mwen gade movie, epi mwen al nan restoran. Date poukò w? Wi, j'adore. Oh, look good. Merci. Merci. J'ai terminé. Ok. Ok, en première grande partie, et tu as 25 ans, pa vre? Wi. E ou di w ap viv pou kont ou? Wi. Pou ki rezon ki fè w ap viv pou kont ou? Sa se premye kesyon. Paske m panse, ok, rezon fè m ap viv pou kont mwen, paske mwen pa viv avèk papa m, mwen endepandant. Ok, pafè. E ki vrè rezon ki fè ke ou la? Pou m twouve l'amour. Ok, pafè. Dakò. Ok. Kat balon aprè kesyon, still intact. Kòman w santi w? M santi mwen vrèman kontan. Men. Èske w panse ke Benj Media fè yon bon chwa nan moun sa yo? E ke se tip moun ke w t ap date nan yon jounen nòmal ou? Wi. Ok. Men kounye a nou pral mande w fè yon chwa. Malerezman. Pou nou ka kontinye, w ap eklate de balon. Malerezman. Chwa a toujou difisil. Wi, li difisil, men fò w fè l. Paske w pa ka soti avèk kat moun, mezanmi. Nou dakò? E de a tou. Kòman w pral soti a de? W ap fè yon chwa. Ok. Silvouplè. M ap pete balon paske nèg la pase w. Désolé. Désolée. Ok. De balon entak. Mesye, kesyon pou depataje nou, silvouplè, mèsi. Ok, jisteman, mwen rive nan yon faz kote ke m kòmanse aprann, aprann des choses sou demwazèl la, m panse ke m ap pase apre, si gen kesyon, m ap poze toujou. Ok, dakò. Kesyon? Martine, pa vre? Mathurin Eliane. Mathurin, ok. Ou di ou la pou twouve lanmou, pa vre? Wi. Pafè. Kilè ou rann ou kont ke moun nan di w li renmen w e li renmen w tout bon? Lè l pwouve sa. Aksyon l mache avèk pawòl li. Ou si? Wi. Ou pa panse ke m gen dwa fè aksyon e poutan m pa t janm renmen w vrèman? Entisyon m ap di m sa. Ou si? Paske w ap rive yon moman w ap desann mas la. Kanmenm. Ok, pafè. On kontinye. Dakò. Justement, j'aime les femmes intelligentes. Ok, dayè m kwè m te pote atansyon sou sa. Ou eksprime w ase byen, sa fè m plezi. Ou di ke ou li. Ok? Wi. Ann di, ki jan de liv ou li konsa, egzakteman? Sou feminis. Vrèman? Wi. Ok, ki dènye liv ou li? M pa vrèman raple m, men se sou Galata. Ok. Gatala ou Galata? Ok. Ann di ke èske ou gen pwoblèm avèk yon tip ki du genre super ambitieux e yon high value man ki fikse des objectifs e ki respekte tèt li e ke ki gen des critères, èske ou gen pwoblèm avèk sa? Non, depi l respekte fanm. Lè w di respekte fanm, du genre. Kòmsi Ok, kisa w konsidere kòm etan, kisa w konsidere kòm etan yon mank de respè? Pa egzanp, Lè w pa trete fi byen. Kisa, ki lè w trete yon fi byen? Ba l valè ke l merite. Fè l valorize. Ok, ki valè kounye a la ou menm ou, kisa, ok, ki valè kounye a la, ok, ki valè ki defini w an kèlke sòt? Ok, ann di, ou respekte madanm ou devan l ou dèyè do l. Lè w rive yon kote, ou pwouve ke moun sa nan vi w. Ou pa kòmsi demake. Super. Yeah. Men èske kounye a, èske w se yon patnè kòmsi yon moun ka konsidere kòm etan yon soutyen? Du genre, si yon moun ansanm avè w, like, moun nan se yon bosseur, èske kounye a la ou menm w ap kapab, moun sa ka konte sou ou kòm etan yon poto mitan, yon bwa dèyè bannann, jan moun yo konn di a? Pou di w ke m pa bezwen yon mari, se sèlman li menm ki gen poto mitan. Non, se pa. Mwen bezwen yon mari. Se pa fòseman nan kritè sa. Du genre, pa fòseman nan dòd ekonomik, paske pi vit ou gen yon fi k ap bouje, w ap bouje, li ankò mye. Ok. Ok, men m vle pale nan sans kòmsi, an matyè an matyè dapò, du genre en tant que personne, paske en tant que personne, gen kèk bagay ou kapab pote, li pa fòseman lajan. Gen yon soutyen ke w ka pote, gen yon surplus ke w ka pote ki ka enpakte lajman. Se de sa yo m vle pale. Paske sa yo vrèman lajan pa ka achte yo, sa yo pa gen pri. Ede l pran desizyon, kanpe dèyè do l, soutni l. Super, super, enteresan. Ok, pa gen kesyon. De balon solid. Nou eseye depataje, malerezman, yo pa kapab. W ap fè yon chwa pou nou ankò. W ap eklate yon balon pou nou ka rive a kesyon final la, silvouplè. Un choix difficile. Très difficile. Ok. M ap fè chwa, paske li plizoumwen kòmsi li montre w lè l vle yon bagay, men kisa l vle. Li pale, li di men sa l vle. Si w pa sa, out. M ap fè chwa li. Ok, donk w ap eklate balon moun ou pa fè chwa? Désolée. Ok, Woody. Nou poze tout kesyon pou n te poze. Nou rive nan kesyon final la. Èske nou anvi al nan pwochen date pou nou yonn ka konn lòt e pwobableman rive nan yon relasyon? Bon, jisteman, m partant. La personne en soi m'intéresse largement. Ou partant? Wi. Ok, donk nou gen dezyèm match nou pou emisyon an. Mèsi paske n te patisipe e silvouplè, al amou nou. Mèsi. Ok! Nòmalman, m son moun ki tèlman gon mindset egzajere, du genre, sa pa afekte m paske m kwè nan tèt mwen, m konnen kisa m vo. Si toutfwa medam yo pa rive pete balon, so se yo menm ki gen lè pa wè yon bagay, men on dirait en quelque sorte m konnen ke gen bagay. Si tout moun pete balon an, m ap santi m fwase. Men, m ap oke apre. M panse ke gen anpil red flag. Paske nòmalman, lè w se yon jèn, ann di ki travay sou tèt ou, ki devlope sètèn choz, ki make sure ke li koche yon maksimòm de kaz, m panse ke gen obligasyon pou egzijan, gen obligasyon tou pou trè selektif. M panse ke premye red flag, ann di, an matyè de kominikasyon, yon fi ou pa konn pale. Apre sa, e si toutfwa tou, fi a tou li frekan, ou di mwens tou, e li pa, teni an pa apwopriye, pop de ballon. Wi, m ap soti avèk yon mennaj. Ann di ke sa nou pral wè, nou pral wè, nou pral swiv, paske se depandamman de fason sa ye, si toutfwa ou santi ke ou match ansanm avèk moun nan, si gen de valè ke ou pataje ansanm avèk moun nan, e ke n ap gade pou n wè. Ok, nou pratikman rive nan fen show a. E nou pral mande gentleman yo, poukisa selon yo menm yo pa t jwenn match yo nan sware a? Poukisa daprè ou ou pa soti avèk yon moun? Bon, malerezman, e mwen te plito etabli yon kritè ki te espesifik avè mwen menm, sètadi ke fò moun nan sipoze pi gran pase m. E malerezman, dènye demwazèl lan ki te vini an, mwen te plito enterese. Pa kont, aparaman, lefèt ke l pi gran pase m, sa se yon pwoblèm. Donk, Donk li pa chwazi w. M panse se karma. Ok. E ou menm, poukisa daprè ou menm, ou pa soti avèk yon moun aswè a? Pou mwen menm, pa rapò a laj mwen, m panse ke kòmsi, like, lè yon moun vin nan branch medya, li vin chache, like, yon moun ki pi gran ke li, oswa ke ki nan pa rapò a menm laj avè l. Men pou le moman, nou la wi, men n ap swiv. Ok. Poukisa w pa soti avèk yon moun aswè a? Bon, petèt ke pa gon kesyon de chwa non, paske majorite moun ki antre, bon, m p ap di majorite, tout moun ki antre yo se yon ekip bann bèl moun. Petèt ke laj yo gendwa pa match. E nou ka wè nan dènye faz la, te gen yon grand final, yon Real Barça. E malerezman Real pèdi. E se konsa. E m felisite Branch Media, paske se yon trè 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 bòn aktivite. Ok. E ou menm, poukisa w pa soti avèk yon moun aswè a? Ok. Alò, e sa ki pi remakab pou mwen, e pandan sware a, but se yon bèl inisyativ, but m renmen sa. À vrai dire, but chak fi ki vin la, daprè mwen, sa se reyaksyon pa m, yo just jije m kòporèlman. Yo, mwen menm kòmsi yo, vizibman, m ap gade chak zye, chak, but chak, sof ke gen youn ki pa jije m. But si m ta fè yon chwa, but m t ap fè chwa pa l la. Men m pa pèsonèl, m pa pral di kiyès. Sa va. Donk, selon ou menm, se sa k fè w pa soti avèk yon moun aswè a? Vwala. Ok. Mèsi a ou ki te pran tan gade jiskaprezan. E si w poko fè sa, n ap envite w al swiv nou sou tout platfòm nou yo, Instagram, TikTok, Facebook. Randevou nan yon pwochen epizòd Pop the Balloon. Bye bye, à la prochaine!